nou bay yon mesaj manchèt legliz la, epi sa fè yon remou, pastè pwotestan move, yo joure, tout moun move. Gon pastè ki trete mwen de kòmandan lame ti manchèt. Non, se pa yon ti manchèt, se yon gwo manchèt. Yon manchèt ki ka gaye kaka. Gen moun ki di m se yon bib pou m te pran pito. Se yon enbesil ki pou di bib la se zam ni. Zam ki jan? Zam pou touye kisa? Bib la pa ka tiye yon marengwen. Yo ale nan legliz batis ki nan ri de la Réunion an, yo fizye yon dyak, bib li te nan men l. Te gen yon pakèt bib anndan an. An? Sa bib la te fè lè sa a? Li tan pou lèzenbesil fèmen bouch yo nan zafè levanjil. E n ap di tout kretyen sensè, gen de vomisman yon moun bay, se pou bouche nen w lè w ap pase kote l. Pou yon moun di mwen Bib la se zam mwen. Gon pastè ki di, mwen menm m pa bezwen manchèt, m gen labib. Se absurd sa, se absurd. Bib la fèt ak fèy papye. E lè yon nonm jwenn ou avèk yon bib nan men w, epi l fout w yon kalòt, ou te mèt gen 50 bib, w ap pran kalòt ou a. Se bib la ki di m, se bib la ki di m, daprè la lwa de Dye, Lè yo kenbe w, yo rache yon dan devan w, lalwa te dwe kenbe moun sa rache yon dan devan l tou. E se sa k jistis. Pa egzanp, nou tande y ap pale de jistis pou prezidan Jovenel. Detwonpevou. Kèlkeswa sa yo ta fè a, l p ap janm jistis pou prezidan Jovenel. Li mouri deja. Lè yo ba w jistis, fò w ka jwi jistis la. Si yo bay prezidan Jovenel jistis, kòman l ap jwi li? Pou yo te ba l jistis, depi lè yo t ap denigre l la, fò de twa minis nan gouvènman nan te leve pou defann li. Kote direktè jeneral yo, sa yo te di? Se sèl Jovenel k ap pede mache pale nan tout kote. Mwen menm m te wè l ap mouri paske l atake de moun avèk virilite, avèk vilans, e l pa t gon moun kanpe dèyè l pou te reprann sa l ap di a. Lè w sèl, w ap fini sèl. Labib di malheur à celui qui est seul. Si m leve yon jou m pa jwenn okenn pastè dèyè m, nou pa dèyè m pou m preche levanjil m ap preche a, se pou ou m ap preche l, m ap chita lakay mwen, m pa pral legliz ankò. E pou ou m la. E pa sa? Sa m ap fè la? M pa konn ras nou, nou pa pitit manman m, papa m, nou pa nan ras mwen. M twouve la. Èske m tòde ponyèt nou pou nou ban m lajan? Èske m peze kou nou pou nou ban m lajan? Bib la di l'ouvrier est digne de son salaire. Pòl te refize salè sa. E m pran sou li, m di m refize salè sa, e m pa ka pèmèt mwen mande nou pou nou peye m, paske kote n ap jwenn lajan sa? Kote nou pral jwenn li? Ebyen, ban m di nou, legliz te toujou yon ame. Mèt di sa? Yon ame. Kòman yon ame ka fè viv an pè? Hein? Yon nonm ki antre nan lame epi l vle viv an pè. Yon bon samdi maten, yo rele l pou l al nan lagè pandan l ap prepare pou l al nan lanmè. Sa pou l fè? Yon bon dimanch maten, l ap prepare l pou l al legliz, se yon sòlda l ye nan lame, yo rele l, bon gè k deklare, sa pou l fè? Oh oh. Bib la di, nou se de sòlda. E Bib la di, pa gen yon sòlda k ap anbarase l avèk afè lavi a, si l vle fè plezi a moun ki anwole l la. Nou pa de sòlda pou n tire kout kouto, kout manchèt, pou n tire bal. Nou se de sòlda pou n goumen avèk Satan ledyab. Yon pastè di, o wi, nou pa ka rete pou n ap goumen kont Satan. Si se pa kont Satan nou goumen, kont ki moun pou n goumen? Lè nou di nou pran manchèt nou, se kont Satan wi n ap goumen. Paske lè yon bandi antre la, ki bandi k antre a? Se pa Satan k mennen l? Se sa k fè m di nou, m te kòmanse esplike nou pwosesis la, chak tan n ba w yon ti kal, n ap kontinye pou n ba w kèk ti kal nan tan k ap vini yo. Anpil moun ou wè k ap viv sou latè jodi a, yo pa dèzòm. Se de demon yo ye. Se de demon. N ap vini pou n esplike w plizyè pwosesis. Nou te ba w pwosesis ti bebe a dènyèman. Kòman ou ka gon pitit ke w fè, se yon bon timoun ke w fè, e pitit ou li ye, men te gon fanm ki t ansent dans le monde invisible menm lè avè w. Timoun pa w la fèt, timoun pa l la fèt. Yo vin ak timoun pa l la, yo mete l anba vant, yo pran pa w la. Sa w konn y al fè ak pa w la? Y al manje l, paske l manjab. Timoun sa yo menm yo konsevwa, li pa manjab. Paske pou Satan satisfè, se imen pou l manje. Ou pa konn wè de timoun ki refize koute w kòm manman l? Li tou piti la a, l ap ba w gwo repons. Gade pou w wè, tout bandi yo nan peyi Dayiti, yo tout se de jèn, prèske apeprè menm laj. Se yon bèl jenerasyon nou genyen. Gon pakèt moun ki nan gouvènman la a, se de demon yo ye. Ou panse pou on nonm rive senatè, men se on Bib l achte epi l li Sòm 51? Se nan baka wi y ale. Yo gen kantite moun pou yo bay par ane. Menm lè w wè y ap òganize kanaval, ou pa toujou wè gon gwoup de moun ki pou mouri? Ou pa toujou wè gen masak k ap fèt dans le monde? Yon demon, ban m ba w yon ti anekdòt. Gen yon nonm ki antre nan satanism. Demon an ba li, ba l lajan, ba tout sa l bezwen. Men, youn nan kondisyon l fè avè l, se pou l pa janm fache. Èske w wè bagay la? Youn nan kondisyon, l fè 10 kondisyon avè l, dizyèm nan se pou l pa janm fache. Kòman on nonm ka anba men Satan pou pa janm fache? Se li k fè moun fache, non? Èske se pa li k fè moun fache? Ebyen, kòman pou w pa fache a? On jou, misye gen yon ti kontak papa l, misye fache, l nève, l move. Satan di w konn sa k pase? Ou gen de bagay ki pral rive w la. Swa ou mouri, oubyen w fou. Misye tonbe nan yon negosyasyon avèk Satan, Satan di, bon, pou w pa fou, pou w pa mouri, w ap ban m 200 moun avan mwa sa a fini. Li oblije al chèche 200 moun pou l bay dyab la. Ou wè pèlen an? Kiyès ki fè l fache? Se pou w antre ou pran. E w ap gade konpòtman yon seri de moun dans le monde. Si se pa demon yo te ye, yo pa t ap ka aji konsa. An nou pran yon ti bagay piti ki montre w demon ne imen an kòman l aji. Depi lèzane 86 pou rive jodi a, gon fenomèn boule kawoutchou nan peyi a. Tout moun wè sa. On Ayisyen pran on Ayisyen parèy li. Li mete gaz nan kawoutchou, li mete l nan kou on frè l, li met dife ladan l. Ou vle di m se on moun k ap fè sa? E gen de kote yo di m yo manje vyann moun nan. Ou vle di m se on moun natirèl k ap fè sa? Ces derniers temps, pason. Gen de zòm ki leve nan peyi sa, yo tiye timoun depi nan vant ak kout bal. Yo tiye timoun ki pral lekòl. Yo tiye granmoun, yo tiye jèn, yo tiye timoun. Kèlkefwa yo tiye yo pa pakèt tankou nan Dèlma, tankou nan Raboto, tankou nan Bèlè, etsetera. Yo kidnape tout tip de moun. Yo pran ti bebe, yo pran timoun 8 an ki pral lekòl, timoun ki gen 2 mwa, timoun ki gen 8 mwa. Yo sot kidnape yon pastè la ki gen 78 an. Hein? Yo kidnape moun nan tout laj. Yo pran pòv tankou machann chabon. Yo pran moun ki se medsen. Yo kidnape polis. Yo kidnape moun nan ki se machann k ap vann nan lari a. Yo kidnape pastè. Yo kidnape tout kategori. Mwen menm, yon lè yo te kidnape m. Pou sa k pa t konnen, m ap di w sa, yo te kidnape m. M ap tou pwofite di, moun ki gen pwoblèm avèk manchèt, se pa sèlman manchèt la m genyen. Avan m te gen manchèt la, m te gen lòt zouti. E yo toujou la, toujou wouye, toujou koupe. Yo te kidnape m mwen menm. E si m ta ba w ti kal nan istwa kidnaping mwen an, se pa mwen yo te kidnape orijinèlman, yo kidnape yon pastè nan legliz la. M leve yon jou, te gen kèk frè ki te la, gen k la legliz la jis jodi a toujou, mwen di yo, m pral chèche pastè a kote yo kidnape l la. Yo pa t ban m adrès la, yo pa t di m kote, yo pa t konn ki moun ki te kidnape l la non. Men lafwa m genyen, zouti m genyen ke m konsilte, di m leve e al chèche pastè a. Mwen rantre nan tanp la, m adrese yon lapriyè bay Bondye, e m di Senyè, bouch mwen ap fèmen wi. Paske men yo kidnape yon pastè. Kòman m ap fè ale Nepol sou m al di yon kretyen vin nan yon konferans ann Ayiti? Kòman m ap fè envite yon kretyen o Kanada vin nan yon konferans, piske yo toujou di yo y ap kidnape nou ann Ayiti? E yo toujou vini. Sa vle di yo koute m, yo gen konfyans nan mwen. Konfyans nan Bondye, men nan mwen dabò, anvan yo gen konfyans nan Bondye a. M pati. M te gen 8 jèn gason ki pati avè m pou n al chèche pastè a. M pa konn ki bò l ye non. M pa konn ki bò l ye. Men pa lafwa m al chache l. E si m pa t konn anpil moun la te konn istwa a, m t ap wont pou rakonte l paske l sanble enkredib. Enkwayab. Amen. M rive jwenn yon kote ki gen ramifikasyon a kote yo kidnape pastè a. Yo kidnape m. Yo pran nou toule 8 plis mwen menm fè 9. Yo fouye nou, pran tout sa k te sou nou, epi yo, mwen m pa konn kòman sa pral pase. M pa t ankò konnen. Yo voye 6 ladan yo ale, te gen mwen menm avèk, yo voye 7 ale, mwen menm avèk yon lòt frè te rete. M ka ba w non li, se pastè Roudy. Pastè Roudy, lè w gade l, li sanble ak yon blan. Li gen je vè won, po l blan. Sa fè n te konn rele l blan, blan legliz la. Gen moun ki konn vin legliz la, yo wè frè Roudy, yo di, men blan legliz la, men blan misyon an. Paske l sanble ak yon ti blan. Ou imajine yo kidnape m ak yon ti blan. Fò gen lajan. Yo mande 50 000 dola ameriken, m pa t gen yon goud. M te dispoze depi lè sa pou m mouri. Ou wè jodi a l twò ta pou m di m p ap mouri. An? M te pale ak frè Léger, l do dèyè do m nan la, nan telefòn, di frè Léger, babay, paske m ap mouri, yo pral tiye m. Se kote m pral jwenn 50 000 dola ameriken. Sa m pral di a pa bon pou frè Roudy, l pa ta renmen tande l, men m espere l gentan geri. Frè Roudy te vle sove kite m anndan pou kont mwen. Pastè Roudy di moun yo, yo mèt lage l, li pral chèche kòb la. Lè m wè frè Roudy soti pou kite m anndan, m pa konn sa k ka rive l lè l sot deyò a. Oblije pale ak kidnapè yo, m di misye sa pa okipe l, se sezisman l pran. M di chèf kidnapè a pa lage misye non. Misye pa gen okenn kote pou l al jwenn kòb la. Dayè, se lakay mwen l dòmi leve, mwen k ba l manje. E se pa t manti m t ap bay, non. Se pa t yon manti m t ap bay, non. Enben, m pa bezwen rakonte w rès istwa, dèyè maten yo te voye m lakay mwen. Vè 2 zè, pastè Pierre te vin jwenn mwen, yo voye mennen n ban mwen. M pa bezwen di w sa m te fè, sa k te pase, paske gen zòn m pa konnen, Bondye ki te fè rès la. Nou pa t bay 50 000 dola nou te sòti. Gras a Letènèl dèzame. Lè sa a, m suiv Bondye, m fè sa l di m fè, m repete sa l di m pou m repete, epi nou toule twa nou sòti sen e sèf. Frè, se pa manchèt la sèlman m gen. Jodi a, m pran manchèt la pou yon rezon. M pran manchèt la paske m pa kwè ke Bondye ap fè ze poul mwen an fè ze pou mwen, men mwen menm, pou m kouche lakay mwen, pou m pa rasanble ze yo. Se Bondye ki fè poul ponn. Men lè poul la chak kote l pase l ponn yon ze, fò m mache dèyè l, m ranmase yo. Wi ou non? Se sa manchèt mwen an reprezante. Mwen di, remake sa, m pa konn poukisa yon pakèt moun move. M pa pwovoke gang. Èske m pwovoke yo? M pa fè yon diskou haineux. M pa pale mal kont gang ni kont chèf gang. M sèlman achte yon manchèt. E pou nou youn pa konprann ke se kou youn lòt pou nou koupe, m di se pou bandi a n achte l. Pou pa konprann, ou pral koupe kou m, koupe kou frè avè l. Nou di n achte l pou bandi. Men ki bandi? Nenpòt bandi. Nou pa pwovoke pèsonn. Si bandi yo, m pa kwè yo tèlman fache tankou pastè yo. Pastè yo pi move. Gon pastè ki rele m direktè mache. Li di, legliz la, nou menm ki la a, se machann nou ye, nou vin vann. Epi ke nou vin a sizè di maten, ke nou vin a katrè, mache ap fèmen a katrè, m fè nou peye taks kanmenm. Sa pastè a konnen de mwen? Sa l konnen de nou? Èske moun sa a k ap pale konsa a, Bondye pa ta merite mete yon ze cho nan bouch li? Bib la di, par ta parole tu seras justifié et par ta parole tu seras condamné. Lè w pale mal de yon sèvitè Bondye, Bondye chaje l pou l fè w peye sa. Li rele m direktè mache. Paske lè w vin isi a, se taks m vin fè w peye. M ap di l pa ak misye sa, paske c'est un imbécile, un imbécile n'apprend rien. Men Jules, m ap di sa pou lòt moun. Isi a, wi, se yon mache, m ap dakò. Yon mache. Men, nou pa vin vann anyen la, sa nou vin vann? Se achte n vin achte. Se pa achte n vin achte? Nou tout la nou vin achte. Yo pa ba nou taks pou sa n achte, se peye n ap peye pou sa n achte a. E sa pou n ta peye a, Bondye peye l pou nou deja. Bib mwen an di, vin achte. Si pastè a te konn Labib. Se pa sa Bib la di? Vin achte. San arjan, san lò, san ryen peye. Ou vin achte sajès. Ou vin achte entèlijans. Ou vin achte konesans. Ou vin achte savwa viv. Ou vin achte edikasyon. Ou vin achte yon latriye de benediksyon ki pral pèmèt ou antre dans le royaume de Dieu. Pli presizeman, m pa yon direktè de mache k ap kolekte, mwen se yon distribitè de byen de la grâce de Dieu. Se sa Bib la di. Wè, pastè a pa konn anyen nan la Bib ditou. Bib la di mwen se yon dispansatè de diverses grâces de Dieu. Lè w vin isi a, m dispanse w kòman pou viv lakay ou ak madanm ou, kòman pou viv ak mari w, kòman pou viv ak timoun yo, kòman pou viv ak vwazinay, kòman pou respekte lalwa pou lapolis pa bezwen ap met men sou ou. Se pa sa m fè? Lè w vin isi a, du mieux que w kapab, nou aprann ou pou voye pitit ou lekòl, e kèlkefwa nou pran de twa ladan yo, nou peye lekòl pou yo. Ou vin achte, men w pa vin vann. Si pastè a, li menm, l ap koupe kou moun lòt bò an kachèt, n ap di a moun ki t ap tande l, paske mesaj Satan fasil pou l pase. Gade kòman byen bonè koulèv la di Èv, Bondye bay manti. Li konnen si w manje nan pyebwa, w ap vin tankou Dye. Epi Èv dakò. Èv dakò. M pa vle ou menm pou tande pawòl dwat e gòch k ap sot nan bouch koulèv, epi pou kite l nan lespri w, m ap lave tèt ou maten an. Lè yon moun jwenn ou epi w pale devan l, li di w menm yo lave tèt ou, ou di yes. Paske si tèt ou pa ta lave, ou t ap di betiz tankou anpil lòt moun. Ou t ap pran madanm moun menm jan ak anpil lòt moun. Ou t ap pran mari moun menm jan ak anpil lòt moun. Ou pa t ap kenbe tèt ou. Ou t ap nan politik. Nou gen anpil jèn ki t ap chante la maten an, e deyò w t ap ye. Paske nou lave tèt ou e nou pa kite l vid non. Nou mete kichòy ki presye ladan. Alò n ap di, men sa legliz la ye. Pastè a rele mwen pastè Lame ti manchèt. M pa konn poukisa, m pa konn sa m gen ak pastè a. M poko janm rankontre l. M poko janm pale avè l. M pa janm al nan kwazad lakay li. M pa janm mande l favè. M pa janm mande l anyen ditou. Paske m pa fè konfyans nan yo. M pa vle antre nan asosyasyon dè pastè. M pa vle antre nan federasyon dè pastè paske si m te antre ladan, m ta pral fè 7 tou palè tou. Lè m ta fin fè 7 tou palè epi prezidan mouri, ki konsyans m t ap gen? Ou wè moun sa yo, yo pa enkonsyan, yo toujou ap pale sou moun toujou, wi. Y ap kontinye pale paske yo pa moun. Se de demon ne imen. Yo pa gen kontwòl tèt yo. Alò pastè ki di se pou n priye pou yo a, al priye pou parèy ou a. Pastè sa a kanpe, m pa konn sa l genyen avèk yon gwoup yo rele 400 mawozo. Li voye 7 kout le sang de Jésus sou moun yo. An 2021, ou jwenn moun k ap fè makak sa yo toujou. Quelle poupouterie! Le sang de Jésus est versé à la croix pou yon sèl rezon. E mwen menm m ap di l e m ka pwouve l ke le sang de Jésus pa sove pèsonn. Le sang de Jésus versé pou rann sali a posib. Wi, la valeur du sang de Jésus c'est qu'il est versé pour rendre sali a kòman? Posib. Men si w rete lwen Jezi, kouman w ap fè sove? Si w di w vin nan legliz epi se nyezri konsa w ap fè, kouman w ap fè sove a? Sang de Jésus pa yon boulèt. Sang de Jésus bi ou poko janm geri pèsonn. Sang de Jésus bi ou poko janm touye pèsonn. E jan yo achane a fè l la, lè konsa peyi Dayiti te fini wi. M ta di pastè sa, m ap kanpe la, voye le sang de Jésus sou mwen pou l wè sa k ap pase m. Epi se pa avèk baton bouch li pou l di biw la, m vle tande lè san an tonbe. Paske lè yo tire yon boulèt, se pa ak bouch. Se pa moun ki tire boulèt la k fè bwi a non. Lè boulèt la ale, kote l frape a, li fè gidiw. Epi zòn nan tranble, ou menm ak baton bouch ou tankou yon gwo joko jòkma, tankou yon gwo gonm sèvèl wòwòt, le sang de Jésus, biw. Si w ka voye le sang de Jésus konsa, kite l al tonbe kote l tonbe a pou l fè bwi. E li k pou fè bwi a wi. Lè w tire yon bal, se ou menm ki fè bwi a bouch ou. Oh oh. Gade jan de moun sòt mezanmi. Gade jan de moun enbesil mezanmi. Epi y ap twonpe moun anba la. Le sang de Jésus, biw. Le sang de Jésus, biw. Oh oh. C'est quoi l'histoire? C'est quoi l'histoire? Alò, m tande mesye sa di, si m vle pou m vin fè deba avè l, ban m yon ti konsèy. Tande non, ou fè deba ak yon moun ki konn de twa bagay. Si yon nonm gen de twa bagay li konn, ou ka fè yon deba avè l sou li, paske l konn sa w ap di a, ou konn sa l ap di a. Nèg la sòt pase talon pye, epi m pral fè deba avè l. Pou m ta rabese figi m jis nan pwen sa a. Yon nonm ki pa menm konn li. De kisa m pral pale la a? Ki sijè w wè nou ta trete la a? Ban m youn. Lavman dè pye. E moun de byen wi ki lave pye yo. E pa nenpòt ki kannannan sèvèl wòwòt. Moun k ap vann sou pay Kwabosal non ka konn sa rele lavman dè pye. Ou pa wè yon pakèt moun pa fè l? Ou pa, mwen menm te toujou panse se mesaj ki pi piti nan Bib la. E pa vre non. Lè w gade pou wè kantite moun ki pa konprann le message du lavement des pieds, bon gen menm k al legliz yo lave yon sèl grenn pye mezanmi. Hein? Lè timoun ap fè jwèt lave pye yo, yo konn pou yo lave de pye yo. Yon pastè vin ak yon kivèt, li met dlo nan yon grenn, li mete dlo nan yon kivèt, li lave yon grenn pye. Mezanmi, nou konn lave pye nou lèswa avan nou dòmi kèlkefwa. Ou pa santi w jennen pou ta lave yon sèl pye epi pou w al kouche? Ou pa t ap santi w lou nan kabann nan? Men pastè pa gen pwoblèm pou yo vin legliz yo lave yon grenn pye wi. Epi yo sanwont y ap pale sou moun. Ki mesaj pou nou ta trete la a? Legliz mwen an pa legliz, se sa l di. Pou legliz mwen an ta legliz, fò m ta ap kouche ak ti jèn fi ki gen 16 an, 15 an, 16 an legliz la. Se paske se sa l fè li menm. Lè sa a m t ap gon legliz. Epi yo arete m, mete m nan lajistis, m bay lajan, m peye lajan, yo lage m, yo repran m ankò. Pastè sa a kanpe nan legliz la yon jou, li vin ak yon jèn sè, met jèn sè a kanpe. M pral ba w istwa, apre sa m ap di w sa k pase. Li di, jèn sè sa a nou wè la a, nan semèn nan m chase yon demon èzili sou li. Men kòm l ap pran pòz li, li pa gen valè, li enferyè, èzili a ap tounen sou li. Lè èzili a tounen sou l ankò, se li k ap chase l pou kont li. E m ap pran sanksyon kont li. Ou tande? M reflechi sou bagay la, m reflechi, m ap chèche kle a. M reflechi, m reflechi, m chèche kle a. Lè m jwenn kle a, ou konn sa l ye? Pastè a pran pòz li, l chase demon sou ti dam nan. Apre sa, l di li pou demon an chase tout bon, fò l kouche avè l. Ti dam nan pa dakò. Ti dam nan di, O, pastè, mwen menm pòv, mwen menm, tyetyetyetye. Pastè a fache. Kounye a, pastè a di l, anben, demon an ap tounen sou ou. E lè l tounen ankò sou ou, e ou k ap chase l pou kont ou. Piske w pa vle m fin chase l. Pa twò lontan la, ou konn sa pastè a fè? Li pran de jèn fi nan mitan legliz la. M p ap di tout bagay non, m p ap di tout bagay, se pa denigreman m ap fè. Men fò m pale w de pastè a. Li met yon jèn fi agoch li, yon jèn fi adwat li, nan mitan legliz la. Li di nou wè de jèn fi sa yo, m marye avè yo jodi a. Nan mitan legliz la, wi, pèsonn pa di anyen non. Li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa, li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa, li di, kounye a, si pa on jèn gason pale avèk nou, se avè m pou l pale. Epi ti medam reponn, wi, papa. Alò, se sa pou m ta fè nan legliz mwen, pou l ta legliz. Gon pastè ki pa nan legliz la, men ki nan misyon an, ki debake on jou nan legliz pastè sa, debake ak on jèn dam dèyè l. Li prezante jèn dam nan, chers amis, si w te la pou wè sa, comme une marchandise. Li di, men, dam sa, li pa gen mari, tchetchetchetche, se yon bèl fanm, yon bòn fanm, nenpòt frè la ki ta. Alò w ap vin pale avè m. M pa konn si dam nan te wont. M pa konn si li pa t wont. Men mwen menm kote m te chita m ap gade sa, m wont. M wont wi. On pastè k ap vann on sè kòm yon machandiz. E lè w ofri machandiz ou bay moun, li sanble yon bagay ki avarye. Eskize m sa m pral di la. Yon jou pastè ap pale de madanm ni, de sèks nan legliz la. Ou konn sa l di nan figi tout moun? Li di, mwen menm papa, Bondye fè, mwen m se yon sèl kout kle m fè. Yon pastè wi. Petèt yon timoun 7, 8 an ka pa konprann. Yon timoun 10 an, 15 an, 20 an ap konprann sa sa vle di yon kout kle l fè a. C'est un pasteur fatra, un pasteur vulgaire. Alò kòm li di l se pastè, mwen menm m pa pastè, se la pou m ta ale pou m ta pastè. Bon, n ap fè bagay la kout. Paske m gen obligasyon. Pastè a pa konn li. M pral montre w ke l pa konn li. An nou pran Lik chapitre 36, se sa? Chapitre 22, vèsè 36. Pastè a pa konn li. Paske konn li pa vle di ou kapab repete on mo, konn li vle di ou li epi ou konprann. Lè m te lekòl, gon kou yo te konn fè pou mwen, depi nan klas primè yo te konn fè kou sa, depi nan mwayen 1. La lecture expliquée. M pa konn si yo fè l toujou lekòl jodi a, men mwen menm m te konn fè l lè m te lekòl, nan klas primè. Sa vle di ou, yo fè w fè yon lekti, apre sa ou esplike lekti la. Si w li l epi w pa esplike l, ou pa t li anyen. E gen de lekti fò w jwenn yon moun pou esplike w li. Nou sonje le ka de lenik etyopyen avèk Filip. Filip poze enik la kesyon sou lekti l t ap fè a, li di, èske w konprann sa w ap li a la? Kisa l reponn? Kòman m ta fè konprann si m pa jwenn yon moun pou esplike mwen? Gon seri de pastè se pou yo ta chita. Pou yo ta chita, pou yo esplike yo sa sa ye le lavement des pieds, sa sa ye le baptême dans l'eau, sa sa ye la résurrection. Ou janm tande mesaj sa yo ap preche? Paske pwotestan gon sèl mesaj, nou pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Bon, yo te mèt ofri w 1 milyon dola, yo pa ka montre w vèsè k di sa. Nou pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Gen ki pa menm ka di letènite, yo di w letrènite. Sa k pi avanse a, sa k pi fò a, di w nou prale pou 7 an. Lòt la di w nou prale pou 14 an. Lòt la di w nou prale pou 1000 an, nou pral fè yon wikenn milenè. Ou pa ka viv 1000 an epi w pral fè wikenn 1000 an. An nou li vèsè a paske nou prese. Luc chapitre 22, le verset 36. Et il leur dit. E Jezi di yo, pastè a ap montre mwen sa il vle di. An? Wi, pastè a ap montre m sa il vle di, wi. Epi l di se analiz gramatikal l ap fè. Pastè a di l ap fè analiz gramatikal. M pa tande l di maskilen sengilye, m pa tande l di feminen sengilye, m pa tande l.